Ti lòlòj. Hey, ti pitit. Hey. Oh. Pa respekte yon bòs, non? Kanpe, kanpe, m pale w non, silvouplè. Ou bèl, wi. Oh, sa w gentan rive nan bèl mwen fè? Solèy la cho, ban m pale avè w, ban m kenbe. Non, non, non. Non, solèy la cho. Tou, mesye, fè respè w. Oh. Sa w gen? Sa k pase? On bagay m anvi di w la. Kisa li ye? E, bò isi a rete. Ou bese fimen? Oh, gad jan madanm frekan mesye. E! M anvi kouri, wi, sa w gen? E sa m pa di li ay. M pale a Gagou, Gagou di pou m vini kanmenm. Ay, bon mesye. E, ban m di w. E nan zòn nan rete? M ap pase. Ah, w ap pase? Wi. Ay, pawòl la lou. Ah, mesye, m ale, wi. Non, on mo m ap chache pou m di w la. Yon mo, on mo, men mo a lwen. Mesye, pou mwen menm, m panse w se yon moun ki bezwen fimen, k ap mande kòb, wi. Men, ok, m ap rewè w la ankò. Li pa fasil, wi, sa pou w fè m pou. Kote w, men di m kote w rete. On pawòl, on pawòl m ap di w, men pawòl la, li lwen, li lwen. On bagay w ap di de mwen, ou pa rekonèt mwen. Ah? M bezwen di w, w ap vin di m. Anben, ok, ale, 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 tande, m ap pran ankò. Non, men fanm nan, m pa konn jan pou m koze avè l. Ban m tcheke Gagou. Gagou ap jere. Oh. Avanse, m pa wè vès la. Oh. Ou konnen depi m piti, men. Ou vye chalè la. Man, kòman w fè a vès la? Mwen m pa santi chalè. Ou pa santi? Genlè anndan vès ou a, genlè. Genlè kòmsi. Genlè. Ah, ou gen èkondisyonè anndan. Ah, ann kite tout sa men. Bon, m vin kote w la men. Sa w ap gade la men. Mouche toujou ap gade ap fè bèl ti bagay damou. Anfèt, se yon ti film menn, feyton an menn, y ap lage sou entènèt la baz. Sa k gen menm? Di m sa k gen menm. M vin kote w la menm. Ay, m pè di w sa menm. Sa l ye, sa l ye. Ti lòlòz m renmen, si m al di w kiyès ou ka pran nan men m. M konn abitye konsa deja menm. Monchè, sa w konnen menm? Sa l ye, sa l ye. On ti lòlòz ki rete anba menm. Men m renmen ti fi a menm. M pa konn jan pou m rive sou li. Bagay fasil monchè, bon ou wè ou konn ki bò l rete. Non monchè, m pa konn kay li. Ou pa konn kay li? Bon di l ret anba. Non monchè, m ap chache pa wè. E nan lari a m wè l. Enben di bagay la klè monchè. Ou wè l nan lari sa k pase? Ou pa t salye l okenn menm. Oh m pa salye bon m kanpe l, m kanpe l. M kanpe l, li pale avè m. Bon w pale avè l. Men m pa konn jan pou m. M pa konn kòman pou m di l m renmen l. Ale, bon, bon, apa w di mo a la, man. Ou te ka vin kote aprè, ou ta chache lòt ti mo, men ou gentan di, ou pa konn kòman pou di l ou renmen l. Ou renmen l. Ou renmen l? Ou pa ka fè kou yon moun konsa menn pou kouri rive sou li bloup pou di bloup, m renmen w. Oh! Enben sa w te di l? Ki sans sa ye? Ou pa di l anyen menm? Non monchè, annik m di l bonjou, aprè sa m mande l kote l rete, li di m la, m di anben ok. Na wè, m ap wè l ankò. Paske m vin tcheke w la pou ban m kèk ti bagay pou m al lage nan kòlèt li. Baz, se kèk ti franse, sa m di w toujou chache ti di, kèk ti franse pou ba li. Kèk men ba, men franse monchè. Ti franse monchè, bon ti bagay an kreyòl. Depi w di fanm nan se yon entèlektyèl menn, l ap pran w pou, l ap pran w pou yon gwo moun, dayè ou gen vès sou w, l ap pran w pou. Ti bagay la soti swa. L ap pran w pou avoka menn. Kòman? Ah monchè, entèlektyèl. Li wè men. Sa vle di, depi m di l entèlektyèl la, l ap renmen m? Pa entèlektyèl, pa entèlektyèl. Entèlektyèl. Sa vle di, depi m di sa, li gentan konnen renmen m renmen l. Sa vle di, non, e pa sa k ap, sa vle di l ap wè w, ou pa nenpòt moun. Sa vle di, moun sa yo se moun ki etidye gwo liv. Sa vle di, gen mo ou pral ba li la, m pral ba ou pou di l. L ap gentan wè sa. Lage nan kòlèt mwen monchè. Baz, gen ti mo fò m ekri yon pakèt pou ou tou pou ka kòmanse ap abil avè yo pou ka byen pwononse yo. Ekri a monchè, di m yo pito m ap. Men m ap di w kèk grenn. Tankou w ka rive la ka di fanm nan, E chérie, à chaque fois que je vois, Chaque fois je vois. Je vois la lune qui brille. Se yon ti mo, fanm nan ap kontan men. L ap kontan. Gade, gade. Tann mwen la wi. M pral wè si m wè l pou m gentan di l sa, ou konnen si m pa al di l sa m ka bliye l. Ebyen, konnen nan lari, ou pa konn kay li, nan lari w pou veye l. Non monchè, ban m gentan al veye l pou mwen menm. Ebyen, ga kanpe veye l, se nan lè sa pou nou ap pase. M ap tcheke w wi. Mwen vin m toujou la mwen. Ok. Oh, se bagay la konn mwen. Chache diksyonè fransè w. A m al lekòl. Ou pral voye kaka wi. pale w. Vini, vini. Oh, apa w rantre avè m byen? Vini, m pa. Men sa m pa renmen an, wi. Sa w gen? Vini, vini kanpe la, vini. Ou pa bezwen pè m non. Wè, lòt jou m di w konsa, m di w m te gen kèk bèl ti mo pou m di w. E poutèt sa ou wè m mennen w anba bèl ti bwa sa yo la. Pa pè m non. Ey, èske tèt ou pa cho? Oh, manman. M pa wè l cho. Ou menm ou ka di tèt mwen cho, mwen kwè, mwen kwè. Eh, men se, oh. Ban m di w, ban m di w, an nou pale, an nou pale, an nou, an nou. Sa w gen pou di m, lòt jou ou kontre avè m, ou gen yon pawòl pou di m, kounye a, sa w gen pou di m kounye a? Cheri, ban m di w. Cheri tou. Ah, se sou 4 sa w te bezwen rive, m te byen wè sa. Ou pa bezwen pè, ou konnen, lè jènjan ap depoze sou yon bèl ti fanm, ou konnen fò chache kèk bèl ti mo fransè. Kote bèl ti fanm w ap depoze sou yon bèl ti fanm, kote? Kòman w ye la? Ou cheri ou pa. Sa k nan pye w la, yon zèl sandal, yon gwo vès, Cheri, yon mayo, menm pa menm a la vès la. Lòt bò, sa a sòti. Bay tout sa k son bagay chè. Ann kite sa cheri. Cheri, bèl ti mo fransè pou m di w. Cheri, a chak fwa ti vwa. Talè, talè. Pa konsa. Ah, nan syèl la w ap chèche mo sa? Non, non, ou pa fè non. Cheri, je t'aime plizyè. Waw! Non, plizyè non. Plizyè, plizyè non cheri. Je t'aime ou menm sèl. Mwen renmen w anpil cheri. Men, m ta renmen pou m genyen w. Epi pou m ba w tout sa m posede nèt. Tout sa m genyen, m ap ba w yo. Epi kounye a w pral di m si w ap renmen avè m oubyen ou p ap renmen avè m. Bon, talè, talè, kote w al aprann fransè sa yo? Oh cheri, ou konnen nèg, kòman? Pa entèlektyèl, pa entèlektyèl. Entèlektyèl. Sa vle di, depi m di sa, li gentan konnen renmen m renmen l. Entèlektyèl. Kòman, redi mo la m tande. Ah cheri, nou p ap tounen nan lepase. Nou p ap tounen nan lepase. Ti bagay pou. Ok. Men, fò ta etire rechanj sa yo, fò ta etire yo, kòman, chanje yo sou, lè m wè w pou m pa ta wè w a rechanj sa yo sou. Ah, m tande w di retire, fò m ta chanje yo. Wi, chanje. Ah, si te pou chanje, m ap chanje yo cheri. M pa wè w nan eta sa a menm. Bon, ok. E, kote w rete? Pale m kote w rete pou lè m chanje yo epi pou m ka al wè w lakay ou. Non, lakay mwen m poko ba w aksè pou al wè m lakay mwen. Ou ka toujou wè m, menm jan w toujou ap veye m bò lari a. Men m pa rete lwen, m rete pi wo a la. W ap konn kay mwen. Ok, pa gen pwoblèm. E n ap wè. Dakò. E lè m chanje yo epi m ap toujou nan zòn nan epi pou nou pale. Pou nou ka renmen. Dakò. Men ok, n a wè. Oh, w ap pase atè ou chita? Non, ou konnen, solèy la cho, m poze m la toujou, m ap pran ti lonbraj la. Ou mèt ale, n ap wè. Orevwa. Se, m fè fanm nan ri. Jan m wè a m ka bon. Mwen depi m fè l ri, fò m tcheke Gagou wi. Gagou, Gagou tou, Gagou ka mande m touche. M pa ta renmen pou Gagou mande m touche men m ap toujou tcheke l. Men, jan m wè m pwenti tèt djòl mwen, vye djòl pwès mwen an, m wè m di l entèlektyèl. Gagou te byen pwenti ti djòl li pou l di bagay la. Kanmenm, kanmenm, m ap bon. Paske m wè l souri, m ap bon. Ay. Oh vwazin, vin fè yon ti chita la pou nou pale. Ban poze m non pitit, di m non. Kòman w ye menm? M anfòm wi bra. Mezanmi vwazin. Yo, sa k pase menm? Ou konn nèg vès la menm? Oh, nèg vès la. Pa konn nèg ki pa konn nèg la menm, sa k pase? Baz, nèg sa la, kote l la sot vin anba, m tou, la li menm ba misye kèk mo la. Misye se di konsa, bon, lòt, yon ti lòlòz. Wi vwazin, yon bagay m bezwen pale avè w. Ou pa konnen pandan M te nan wout mwen plizyè fwa, m nan wout mwen ap pase, m kontre yon vye mawozo. Ti lòlòz. On mango? Mwen vle konn son mango tou, men. Kòman ti lòlòz la? Sa vin dwat mouche. Son fanm misye, son fanm mi, misye, m ap di w pawòl jan misye di m nan. Men son fanm misye wè. Misye renmen fanm nan, li kanpe fanm nan, men li pa wè sa pou l di fanm nan. Kounya l vin kote m, konnen mwen, m konn toujou ap itilize ti mo franse, ti vokabilè. Ya m konnen chak jou nan ti diksyonè, ti bagay. M bay misye kèk, m bay misye yon bon, m bay misye yon sèl mo sèlman. Misye tou ale. Li di dja gentan konnen, hein. Ki mo? Men jan m di w la, m kontre yon vye mawozo sou wout mwen. Yon premye fwa l rele. Men pou pawòl li soti, pou pawòl pa ka soti. Yon dezyèm fwa, m wè li, li rele m. Kòmsi se mwen l ap veye bò lari a pou l pale avè m. Li rele m, l ap pale avè m, o li renmen m, li sesi sela. Ah, se pa wè jan n abiye. Sa fè m di konsa. Se pa paske m pa renmen l non, men e fason l abiye a. M di konsa lè m wè w m ap di w sa, m ap esplike w sa, m di w konsèy kòman m ka, kòman m ka pran sa paske l pa, si w ta wè abiman l. Men vwazin, e èske w renmen l? A m di w sa deja vwazin, li pa lèd ti gason, men abiman l. Se pa lèd la w chèche. Konprann? Ou ka di l fanm nan chanje. Se pa lèd la. Ou pa gen de moun ki pwòp. Se pwòp la, rad la pa pou yo. Osinon yo pa gen kòb. E pa pwòp la w chache. Ou ka chanje l. Byen ke se pa pou kòb m ap renmen avè l, men nan eta, wè pou ta wè vwazin, paske m di l konsa m pa vle l moutre l kay mwen. Non vwazin, se pa pwòp la w ap chache, sa ka rive ou plase avè l osinon w marye avè l, si w renmen l ou chanje l, achte ti rad pou li, chanje li, achte ti tenis pou li. Kòm tou, fè m wè l. Ah, ok, vwazin, pa gen pwoblèm. Di misye depi l rive fanm nan, di fanm nan tu es plus belle que la lune. A chaque fois que je vois. Ah baz. Baz, m bay misye, sèl sa m di misye, misye twò ale. Baz. Men m pa menm kwè l ka kapte yo byen non. Ou konn pale fransè se vre. Men m ap fè l vin lakay la la e m ap fè w wè l tou. Paske nan eta mwen misye. Li gen pitit? Non, nou poko jis rive nan yon konvèsasyon pou m konn si l gen pitit. Non, eta m wè l la, m annik mande l pou l chanje l, pou m ka m wè l konsa. Men w renmen l? M pa rayi l non, men. Si w pa rayi l, ou ka plase avè l osinon marye, ou chanje achte ti rad pou li, ranje tèt li, mennen l nan estidyo, ya. Men moutre m. Konsa yo di m nan, li pa mal non, men kòm bò lari a l toujou ap veye m, kòmsi e mwen l ap tann, li toujou ap veye m. M ap tann lè m ap pase, depi l wè m, m ap moutre l kay mwen pou m ka fè w pase. Depi m pase, m pa di w bò lari a l ap veye m, tankou se mwen menm l ap veye. Depi m wè l, m ap moutre l kay mwen. Pa gen pwoblèm, w ap moutre m. Dja pa gen pwoblèm. Ou pale fransè vre menn. Sa k pa, sa k pa. Men w sòt. Poukisa? Bon m bay nèg la, bon m bay nèg la yon ti mo menm pou m ede nèg la. Ou gen fanm? Non m pa gen. Paske w ap pale fransè vre. Lè moman, lè moman fredi a rive la, e de mo wi fransè w. E laponyèt ou bat. Nèg la di w l jwenn yon fanm frè m. Ou pa konn si fanm nan bèl. Fè l moutre w li baz epi ou pa do ba l tout mo yo menn. Depi nan parèt nèg la gentan di konsa li pa vle di m sa pou m pa pran. Kounya la m pa ka blo nèg la menm. Sa di nèg gwosè vès sa k sou nèg la ou panse. Nèg la pa menm chanje vès la non menn. Alò, m ta renmen li. Ki fanm ki renmen sa? Mwen renmen nèg pou tout bagay. Fanm nan ka renmen misye sèl pou vès la sèlman. Baz, ou pa do di misye mo yo frè m. Ou do pran fè misye moutre w fanm nan frè m epi bay. M ap fè, m ap fè. Paske misye pa gen tan rete monchè pou m pale a misye. Lè m wè yon kò misye. Men èske, èske ou pa gen lòt pawòl pou w ba l ankò? Li p ap vin kote w ankò? L ap vin kote m, m di yon sèl grenn pawòl la m bay misye. Misye twò ale. Sa vle di l ap kouri, l ap vin ankò. Ok, men sa n ap fè. Ebyen m ale vwazin. Ebyen dakò vwa, mèsi anpil wi. Dakò. Dakò, n ap rewè. M pa m pa ka renmen. Se vre m pa di m rayi ti gason an, men vwazin nan plis enterese pase m. Se montre m, montre m, montre m. M pa konprann bagay sa. Kòman m fè enterese konsa, se montre m, montre m, montre m. Antouka, kòm yon konsèy m te vin mande l la, m montre l ti gason. Men si l pa chanje, m ba l rezon m pral ale. Èske fanm nan ap bay misye yon. Men sa m ap fè baz. Li gen pou l retounen kote w si pawòl yo bon, li gen pou l retounen kote w pou l pran lòt pawòl. N ap ekri yon bagay bay pou l voye bay fi a, n ap fout joure l nan fèy la.